Antouka, genyen ekip ki an vè e nwa lan, se li menm ki Port-de-Paix, influenceuse de Port-de-Paix. Ekip ki abiye an Barcelone nan, se li menm ki se influenceuse de Saint-Louis du Nord. Match lan ki fini 0-0 nan premyè peryòd lan, nou pral tann kisa k pral bay nan dezyèm peryòd lan. Pandan n ap di Damako, ann avanse pou n al montre tout fanatik yo yon ti tann. Pandan n ap di Damako, kontinye ban nou bon imaj. Pa bliye nou genyen de bon kameramann, de bon abit ki deja prezan. Nou gen Oze Shoot, nou gen Alenstan ki la, nou gen abit Adap yo ki deja la pou bay bon sèvis o nivo pak espòtif Kapwalam. N ap di tout moun ann ale, nou pral vizite kounya medam Pòdepè yo. Aprè sa n ap vizite medam Sen Lwi di Nò yo, yon fason pou nou kapab pèmèt tout moun gen yon ide de tout jwez nan pak Kapwalam. Ann nou pataje live lan, ann nou pataje. E jan nou di l la, jan nou di l la, pa bliye, pa bliye. E pa bliye, pa bliye, madi, n ap genyen match bò isi an pou Pierre Johnly Miller, nou konnen ki an difikilte nan moman n ap pale an. N ap gen yon bèl match, enfliyansèz Pòdepè yo. E pa bliye tou, an mèkredi, n ap gen yon dezyèm match. Ou pa bezwen pale anpil. E nou avèk yon jwez, yo fè 2 chanjman la. Li drible anviwon 5 moun. Li drible anviwon 5 moun, men malerezman, tim nan pa t ka vire. Ti Dada, èske se, èske w nan yon klèb foutbòl? Wi, m nan klèb foutbòl. Nan ki klèb ou ye? ASF de Pòdepè. ASF de Pòdepè. Ann di ke, èske se konnen yo pa t konnen w ki fè yo te mete w sou le ban? Konnen yo pa t konnen m. Yo pa t konn si medam Senlwi yo t ap jwe. Men, ou pa t antrene ansanm avè yo paske m konnen gen. Non, paske m pa t fè dènye match la, dènye antrènman ansanm avè yo. Nou wè ou moute la a, ou drible anviwon 5 a 6 moun, ou pa rive jwenn, ou pa rive fè yon tir kadre. Ki kote motivasyon sa a sòti pou ou drible tout moun sa yo? Ou konnen m depi m konn jwe, depi m konn jwe, objektif la e la li ye, se pou gòl m ap jwe. Poz lan bay 0-0, dezyèm peryòd lan, pèp lan ka konte sou ou, pèp Pòdepèzyèn nan ka konte sou ou, ke w ap bay yon gòl kanmenm? Wi, m te bay yon sèl gòl, m ap fè 2 gòl. W ap fè 2 gòl? Wi. Mèsi Ti Dada. Ok, mèsi tou. Ok, nou t avèk Ti Dada, medam mesye, m panse ke nou genyen e tout enfliyansèz yo ki la a. Nou t ap fè yon ti pale avèk Ti Dada, e ki se yonn nan bon jwez ki monte nan match foutbòl lan, li di se paske yo pa t konnen l ki fè yo te mete l sou ban. E ban m salye kèk moun ki la a, m salye.